chalè mesye, on chalè man. Ti lè w ap fè la m pral benyen man. Ti lè w ap fè la. Yo pase timoun la, w ap benyen, timoun la m mache veye w. M ap veye lè timoun yo soti la pou m kay benyen, paske timoun yo renmen veye e mwen, e non, m p ap benyen avèk yo. Christo! Oh! Misye bòzi. M bòzi, w pa ka fèt la bòzi. Ak gen la, granmoun. Se sa m kontan anndan, papa. M se kontan m pa poze w la. Non, chè, kò men, chalè a rèd, man. Ah. Sa w di m la, bon m wè tan la, gen sou la pito, wi. Gen sa pou chalè sa, baz. Ok, se timoun sa yo gen madichon, baz. M vle benyen, m konnen timoun yo gen madichon, lè w benyen, baz, timoun yo ap mache veye w. M oblije, m rete la m atann timoun yo soti avan ke yo soti. A di li pa tann lè yo soti, e menm kote. Bon, kò gen bon douch, mwen sa di pa bon, m konnen gen bon douch lakay ou. Monchè, bagay la pase, bagay la pase, e ou konnen bagay la, yo te vin mal ranje, bagay la monte, kounye a lè pou m konprime, vin monte pa tè pa m, e deyò m benyen kounye a, baz. Sa, pa de sa, sa w fè, sa w regle menm. Ah, ou konnen, nèg la, men. Poze. Mwen, kòm ou konnen sa byen mouye, nan jou sa yo la, si w pa wè m apati de mèkredi yo, m ka fèmen lobo, m ka ale Sendomeng. Oh, sa w di m nan pa Sendomeng, monchè? Ya, ah, monchè. Se de bon zanmi nou ye. Si m ap soti, m sipoze di ou sa. Tout sa, mwen fè di sa twò ta, monchè, ou fèk fè ide a menm, di m non. E lè ou fèk fè ide a? Non, e pa sa, konnen lè sa m ba w tou, paske depi avan yè, m konnen se e lè w ye. Men depi avan yè, chak m mande Besin nan pou ou. E tande wè, lè m di Besin nan, di, lè di moun yo pa ba w tou, lè m di Besin, yo di e Besin yo di. Kounye a la, m konnen, e m te pale ak vwazin nan, vwazin nan di m konsa, ou pa la. Sa vle di m oblije la kounye a m di fòk ou la e lè m wè w m a esplike w di m bay lobo a. M konprann. Men monchè tou ou di sa lontan men pa de sa tou wè. M tou te gen sa tou wè lè w gon zanmi frè m. Sa k rele bon zanmi pèsonèl la tankou m pran tankou gran zanmi pèsonèl m. Wi anpi la. Rad mwen m ka mete rad avèk ou rad mwen se rad ou ye tout bagay m gen tankou e. Ya monchè m konn sa menm. Ok ban m poze w kesyon tou. Kòm nou zanmi tout nou ka met tout bagay ansanm men si n ka gen menm fanm an menm tan. Non nou pa kapab monchè. Dayè si w gen yon bagay, fanm ou rete fanm ou, fanm mwen rete fanm mwen. Si w gen fanm ou, m pa sipoze ladan. Si ke ou gen fanm ou mwen ladan, sa ke nou pa ka zanmi, ou konprann? A di si w gen yon fi, mwen menm m pa sipoze yon fi. E pou, ou konprann? Mwen genlè m panse l mal, a di m panse si n ka met rad ansanm tou, nou konn te ka pran menm fi. Non monchè, li pa lojikman monchè. Sof ke se konsa li pa nòmal, ou konprann? Ah, ok, m konprann. Ya. Chaje papa, tout sa papa. Ou di m sa Sendomeng nan twò ta papa, paske zanmi nou ye ba. Men mwen te ka gen vizyon lage tou, bon, sa twò ta, m pa ka ale ankò, m oblije poze, menm ki deyò a chose, m oblije poze monchè. Non men si w gen panse ou pi devan, mwen menm, lè m wè lòt bò a, m ap tcheke panse yon bon travay epi mwen menm, m lage kontak epi se pou kontan m avè w, ou konprann? Pa gen pwoblèm, koupe nan wa, papa, paske menm jan wè nou isi a, zanmi ansanm la, papa. Pase, papa, rive lòt bò a pou chanje ide a, papa, pou mwen pa ka zanmi lòt moun, papa. Non, monchè, pa gen pwoblèm menm, pa gen pwoblèm. Lè sa la rèd pou la, papa. Ah, sa w di menm, ou deja fin benyen w la ba la? Bon, apèn fin benyen, m di, m touye kote a, paske ou konnen m pa ka fè yon jou, m ba w, papa. Ok. Chan, men sa w ap fè? Mwen, m bay benyen, men, m bay benyen. Pa gen pwoblèm, m ap pran ti dlo nan douch la, m bay benyen. Mwen, m ap ouvri, n a wè pita, papa. An, ok, pa gen pwoblèm. M a tcheke w. An, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, zanmi. Ke lè m pa tande pale timoun yo kounye a, m pral oblije benyen paske chalè sa tèlman wo, men. Ke lè m pran bokit dlo pou m ka mete a, pou m ka benyen. M ale. Timoun sa yo gwo prensip. Si w pa veye lè timoun yo soti pou ka benyen, ou pa ka benyen ak timoun sa yo. Timoun sa yo gen dezòd, yo madichon. M benyen pa la avè vwazin yo. Timoun sa pa ka rete konsa. Bon. Ok. Wi, bon, mwen tire pantalon an la. Gade yon bon djaz. Hey! Se dènye jou jodi a pou m manje nan djaz sa. Misye gon manch nan mouda l. Kèt! M ap veye misye a, misye ap veye timoun yo. Mwen m ap veye l la, l pa wè sa. Gade yon manch ki nan mouda misye. M ap tann li kou l antre lakay li a cheri, m kouri al lakay li a tou. E Bondye dwèt lakay, tann se pa m mande l pou l fè yon plimen m ladan an m vle. Mwen jodi a kou l antre lakay li a m pral plimen. M pral lakay li, ban m ale. Ase m wè l deplase m ale. Vwazen? Oh, vwazin. E pa konsa vwazin. Poukisa w sezi la? Vwazin, w ap benyen, vwazin, w ap mete, non, non, kanpe la vwazin, kanpe la. Ou apèn sot benyen vwazin, m ap mete rad sou mwen vwazin. E pa konsa ou pa vwazin. Ou se pa sa pa bon, bon pa konsa m pa tout teni vwazin. Oh, si w te tout teni, sa ta pa on pwoblèm sa w gen la vwazin. Vwazin, gade, gade, gade. M pa gen pwoblèm, paske ou wè m alèz ansanm avèk mari w. Ou konprann? M pa gen pwoblèm. E mari m wè k antre la? Ou pa konnen si mari a vin ba dayè, li wè m ansanm avèk. Èske mari m wè k antre la? Vwazin, mwen. Sa gen la, w a retire bonè nan tèt ou. Non, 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 vwazin, wè kite konsa pou mwen. Vwazin, sa w dèyè la, gade, sa w dèyè la, m pa sou sa. Ok? Wè si w pale fò la, pou fè moun tande, pou fè mari m tande, vwazin la tande, m ap mete w nan zen. Hein? Ou tande sa m di a? Anben kounya, kounya, m konnen se fi, gason te konn mande fi bagay, kounya se fi k ap vin, ki vin vyole. Vwazin, m pa nan pwoblèm ansanm avèw vwazin, vwazin, m pa nan pwoblèm, vwazin, m pa nan pwoblèm, vwazin, papa. Sa w gen la? Sa w gen la fè grimas la? M pa nan pwoblèm, m pa nan pwoblèm, vwazin, m di w, m di w non. Wi, m gen lòt lestomak. Sa w gen la? Ti po jòn. Waw. Ban m di w. Vwazin, tanpri souple, sòti pou mwen vwazin, sòti pou mwen non. Ou konnen se m la. Ban m ta. Wè, si w wè, ban m bay wè. Si w wè ou pa vle sa, sa m vle fè a la, ban m di w. Ou konn sa k pase? M ap kriye, m ap rele anmwe pou ou la. M ap kòmanse fè, ban m kòmanse detache rad sou mwen. Pou yo wè se ou ki bay. Vwazin, tanpri, tanpri souple pou mwen. Tanpri souple pou mwen, vwazin. Tanpri souple pou mwen. Tanpri souple pou mwen. Vwazin, vwazin, tanpri souple, vwazin. Oh, oh. Sa bon pou m di lòt bò ka vwazen an? Ka zanmi m nan mesye. Atò, al wè, sa k gen la? Madanm mwen, m konnen zanmi m nan e pou kont li ye. Vwazin, sou nou, vwazin! Men ba ou. Li k t ap met men sou mwen chè. Sa m wè la bèl? Vwazen k t ap met men sou mwen chè. Kisa m wè la? Vwazen, wè ba yo vwazen. E ou k t ap met men sou mwen, men rad mwen de bagay. Men rad mwen detache, li k t ap met men sou mwen. M gon ti bout tan lè m lakay la m tande bri a. M pa wè, m tande bri a, m di sa zanmi m nan gen la, lè m vini la m wè sa w ap fè la. Li k t ap met men sou mwen cheri. Ban m di w ti bagay pe. Pou jan m kwè nan ou Bea. M di w li k t ap met men sou mwen cheri. Pwòp zanmi m pe. M ap fout w wi. Pwòp zanmi m. Zanmi m. Nou leve ansanm nan katye a kounya se li menm pou nou met men sou li, m la map gad lèm tande bwa m kanpe dèyè map gade w, li pa menm vle kounya wap rele anmwe wap di li met men sou ou ankò. Ou te wè sa kap fèt la vwazen? Ah se wè monchè. E ou kap met men sou mwen. Pe bouch ou rizèz. Vwazen. Rizèz. Se mwen ka di w. Si m te wè de talè a. Madanm ou la. Vwazen map pale avè w wè de talè a. Wè si m te gon manzè, manzè a te fin voye sou deja, li tap voye ale deja. Men fòk, si w gen kont ou a, sa ta fè ta fè ta wè m pa sou manzè. Monchè, mwen sa mwen dezole monchè, eskize anpil anba monchè, ou konnen nou zanmi monchè anpil monchè. Kounya madanm mwen ou menm pwòp zanmi ou fè sa? Bon wè ou, wè ou, wè ou gentan pa fiye w. M pa panse sa ta fè bagay konsa. Jan m kwè nan ou. Men ke je w chèch, ou menm kap flate m pa menm sou ou, kounya w di la se mwen ki ta chèche w konsa, pa vre? Pa non Beatrice, Beatrice. Ou pa wè li kap met men sou mwen cheri, e mwen ki tap met men sou mwen. Wi, se vre, li fè vye je tou cheri, men cheri. Wè zanmi yo eskize, nap pale. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Wè m pap baw kou devan, map fè w respekte moun. Hein, jan m fè w konfyans, kounya la zanmi w kounya kite l. Mache! Eskize zanmi, map vini. Pa gen pwoblèm. Mache! M santi m fi cho konsa menn. Gade kijan manzè tap antrave m la menn. Paske zanmi m nan gentan konnen mwen menm ki jan de moun m ye, ou konprann. Se pa konnen ki jan de moun m ye, wap gade zanmi m antrave m la vre menn. Malgre m pa sou manzè menn, m pa sou manzè menn, ou wè menn ki reyaksyon manzè menn.